Objektif konferans pou laprès sa a, se pou Molegaf fè entèvansyon sou de bagay ki vrèman enpòtan, non sèlman pou li menm etanke òganizasyon, men pou tout rès moun k ap viv anndan peyi Dayiti. Premye bagay ke nou vle fè entèvansyon nou, se sou rezilta ankèt Komisyon Sena ki t ap ankete sou dosye lanmò jij Serge Joseph. Dezyèm bagay ke n ap fè entèvansyon nou, se pou Molegaf kapab bay pozisyon final li sou zafè eleksyon ki gen pou fèt nan peyi a. An nou gade premye pwen an ki se dosye lanmò Serge Joseph ki te jij la. Donk pa bliye, pou nou gade pwen sa fòk nou analize atik 21 konstitisyon an. Kisa l di? Li di yon moun fè crime de haute trahison, se lè moun nan non sèlman fè sa ki mal, fè yon pakèt bagay sal anndan sosyete a, pa egzanp yon prezidan. Dezyèmman, se lè yon moun vòlè byen leta, richès leta, kote ke li te an chaj pou li jere yo. Twazyèm bagay, se lè moun sa pa respekte konstitisyon an. Swivan atik 21 an, nou wè li klè e nèt, Mesye Martelly, li fè crime de haute trahison. Non sèlman li vyole konstitisyon an, non sèlman li fè kòripsyon ansanm avèk madanm ni, pitit li, nan lajan leta, lajan peyi a. Twazyèmman, nou wè li tiye jij, li fè bagay ki sal, ki opoze avèk sa konstitisyon mande yon prezidan ta dwe fè. Nan sans sa a, nou menm nan Molegaf, n ap kontinye mande jistis pou fanmi jij la, pou jij la, pou madanm ni, e li klè e nèt, daprè tout ankèt e dosye, Mesye Martelly ansanm avèk Premye minis lan, yo te nan reyinyon an, donk sa pwouve a klè, se Mesye Martelly avèk Laurent Lamothe ki tiye jij la. Donk Mesye Martelly gen san nan men l, men l chaje avèk san. Nan sans sa a, Mesye Martelly dwe jije e kondane pou crime de haute trahison. E nou menm nan Molegaf, nou sipòte, nou kore, nou apiye rezilta ankèt sa a ki mande pou Chanm Depite a kapab pote akizasyon anvè Martelly. E Sena gentan pwè, le Sena gentan prè pou l kapab erije l an Haute Cour de Justice selon atik 185, 186 la, pou kapab jije Mesye Martelly ki fè crime de haute trahison. Dezyèm entèvansyon nou, se sou dosye eleksyon an. Li klè, yon moun ki gen san nan men l, èske li kapab envite pèp la an sèkomis? Yon prezidan ki fè crime de haute trahison, yon prezidan ki dekriye pa lapopilasyon, yon prezidan ki pa respekte nòm yo, yon prezidan k ap bay manti, èske jounen jodi a la, li kapab envite pèp la, li kapab envite pati politik, kote ke l ap joure yo de vòlè kabrit, vòlè bèf, vòlè tè. Donk nou menm nou di, se yon prezidan ki dekriye. Donk li imoral, li menm ki te imoral dèyè, li nan faz amoral. Donk mesye Martelly pa gen okenn moralite, mesye Martelly li pa legal paske l pa respekte lwa yo, mesye Martelly li pa lejitim paske l pa moral. Donk nou menm nan Molegaf, nou mande depa mesye Martelly. E n apiye pozisyon tout pati politik yo. N apiye l de fason. Premyè fason nou apiye l, se paske yo pran pozisyon Molegaf t ap pran deja, kote ke y ap mande depa Martelly. E dezyèm kote nou apiye yo, se paske yo deside fè tab raz avèk mesye Martelly pou yo pa al nan kenn rankont, pou yo boude tout rankont, paske yo pa pral reveye kadav politik. Mesye Martelly se yon kadav ke l ye. Donk, piske yo boude l, nou menm n apiye pozisyon sa a yo pran jounen. Li gen yon chwa pou l fè ant ekip opouvwa a la e enstitisyon nou yo. Pandan Molegaf ap pwofite okazyon an pou l konfime chwa pa l la e jistifye l. N ap konsidere yon enstitisyon tankou palman an. Tout moun konnen yo pa arete depite an fonksyon, yo pa arete senatè an fonksyon. Men jodi a, nan istwa pa nou, nou kapab di c'est du passé. E nou konnen L'Université d'État d'Haïti, espas li, li envyolab. Men jodi a, nou kapab di c'est du passé lè n konsidere, si n pran pou palman an, arestasyon depite ki te fèt, si nou pran depite Anel Belizaire, si nou pran UEH la, n ap pran etnoloji, nou sonje sa k te pase, jan prezidan an te debake an chango, kote etidyan pran kou, katouch tire, tout bagay te, tout zak malonèt yo, laprezidans te pwofite okazyon sa pou fè l, paske prezidan an li senbolize, li reprezante laprezidans. E jodi a, nou konnen lajistis li endepandant, men se byen malere, nou kapab wè sa c'est du passé, paske nou wè sa k sot rive yon jij jodi a. Tout jij ki ta gen yon dosye devan li, avan l pran yon desizyon, avan l pwononse yon vèdik, l ap gen pou l mande orijin sosyal moun ki anfas li a. L ap gen pou l mande èske se pa ti zanmi mesye Martelly, èske se pa ti zanmi fanmi Martelly oubyen pitit li, èske se pa ti boubout madanm ni oubyen li menm oubyen pitit li. Donk, men nan kisa nou tonbe la a jodi a. Lè nou pran 3 kretyen. Kan pèp ayisyen se yon pèp ki kretyen, e nou jwenn nan 10 kòmandman yo, kote ke nan Egzòd 20 vèsè 13, sizyèm kòmandman an ki di, Tu ne tueras point. Jounen jodi a, nou arive konprann ke kan tout moun pale de eleksyon a Martelly, nou wè l se konplis lanmò jij lan. Priyorite pou peyi an jounen jodi an ta dwe lanmò jij lan. Pale de eleksyon, se divèsyon. Pale de eleksyon, se bay Martelly on chans. Vwala ke Martelly tiye jij lan. Kan ou tiye on jij, ou pa ta gen lòt bagay ou ta dwe pran, se te prizon ou ta dwe pran. Jounen jodi a, nou konprann ke a chak fwa ke on moun gen on bwa slèwoz nan ponyèt li, nou gade l mal. Nou wè l tankou on moun ki konplis, nou wè l patisipe nan lanmò jij lan. A chak fwa ke nou wè gen avoka di dyab, les avocats du diable, lè m ap pale de paleman an, lè n ap pale de PSP, nou wè moun sa yo ta sanble konplis tou nan lanmò jij lan. A chak fwa ke yon moun ap defann Martelly, ke li konnen, li konsyan ke Martelly tiye jij lan, li konsyan ke l ap defann Martelly, nou wè l se avoka di dyab. Nou gen vye zanmi nou ki Mon chéri, Fedel mon chéri, ki te pase legliz avè nou. Jounen jodi a nou wè l tankou avoka di dyab. Vwala ke mon chéri konnen ke lè l te legliz, yo di w pa gen dwa tiye. Pandan Martelly tiye, m pa kwè pou lajan, pou kòb, pou moun jwenn mwayen pou lèse fwa kretyen nou tonbe, pou nan defann Martelly nan yon zak kriminèl ke l poze. E tout sosyete a okouran ke Martelly tiye jij lan. Vwala ke lè w pral, Martelly de jou an jou l ap pwouve ke l tiye jij lan. Vwala ke y ap di chèche prèv. E nou konnen gen domèn ki sibjektiv. Vwala ke Martelly fin fon rankont nan palè avèk manb CEP, jan yo rele l la. Li fè rankont avè yo e gen Léopold Berlanger ki bay yon rapò, men kòman li enpoze pou yo al moun al nan eleksyon sou lwa elektoral 2008. Ou pral wè Palè Nasyonal li menm, li pral bay yon bagay ki enkonpatib avèk sa Léopold Berlanger bay la. Si Léopold Berlanger ankò vivan, li bay yon temwanyaj de yon rankont li patisipe ladan e li byen eksplike rankont lan, vwala ke Palè Nasyonal li menm bay yon bagay ki diferan. E pou yon moun ki mouri, ki bay yon temwanyaj a de zanmi n, se ke yo pa t ap janm respekte sa. Jounen jodi a, tout sosyete a konnen ke Martelly tiye yon jij. Dans la mesure ou tiye sosyete a li menm, sa vle di moun yo, tout moun ki eseye, k ap mete bwa slèwoz nan ponyèt yo jounen jodi a, si yo konsyan de lanmò jij la, yo kontinye pote l, se ke yo konplis Martelly, yo patisipe nan lanmò jij la. Pou mwen, pou.